La grâce de Dieu soit avec vous, que Dieu vous bénisse. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Nou di Senyè yon gran mèsi ki fè nou avèk ou jounen jodi an. Nou kapab di Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nou beni non Senyè. Jodi an n ap pataje ansanm avèk ou se Ezayi 12, kòm li byen kout, chapit sa li vrèman kout, se chant de délivrance ki tit lan. Tu diras en ce jour-là, je te loue, ô Éternel, car tu as été irrité contre moi, ta colère s'est apaisée et tu m'as consolé. Voici, Dieu est ma délivrance, je serai plein de confiance et je ne craindrai rien. Car l'Éternel, l'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges, c'est lui qui m'a sauvé. Vous puiserez de l'eau avec joie aux sources du salut, et vous direz en ce jour-là, louez l'Éternel, invoquez son nom. Publiez ses œuvres parmi les peuples. Rappelez la grandeur de son saint nom. Célébrez l'Éternel car il a fait des choses magnifiques, qu'elles soient connues par toute la terre. Pousse des cris de joie et d'allégresse, habitants de Sion, car il est grand au milieu de toi, le Saint d'Israël. Alò nou wè vèsè sa l ap di nou kòman vèsè sa yo, kijan pou nou bay Senyè glwa, paske li fè mèvèy. Wi, notre Dieu, oh, il est un Dieu si merveilleux, miséricordieux, paske premye vèsè a di nou konsa, car tu as été irrité contre moi, Senyè, li kapab fache kont nou yon moman, men depi nou konnen erè nou, nou mande li padon, li padone nou. Li pa tankou lòm ki pral kenbe nou sou kè, menm si moun nan di wi l padone nou, men poutan li toujou kenbe w sou kè. Men Senyè an li menm li pa konsa. Nou beni non Senyè an, nou beni non Yawe nou an, nou beni non Jewova Jire ki toujou avèk nou, ki toujou pwoteje nou, ki pa janm lage nou yon segond. Si Bondye nou an pa t konsa, kijan n t ap fè leve nan moman difisil sa yo? Ou wè Senyè a fè w gras, ou dòmi ou leve, fanmi w la avèk ou, toujou leve men w anlè di loué soit Letènèl. E nou reyalize ke pandan nou garanti w, pandan w ap beni Bondye, pandan w ap ba l glwa, pandan w ap di l mèsi pou tout sa li fè pou ou, ebyen Bondye li menm nan amou enfini li, nan fidelite l, l ap pase ansanm avèk ou. Pa neglije bay Bondye glwa nan bon tan kou nan move tan, paske il est digne de recevoir la gloire. Vèsè 3 di, Vous puiserez de l'eau avec joie aux sources du salut. Ok? Aux sources du salut. Et vous direz en ce jour-là, louez l'Éternel, invoquez son nom. Oh, menm jan pwovèb la di, après la pluie, c'est le beau temps. Nan moman pwoblèm yo, ou rete anba zèl Bondye, ou fè Senyè an konfyans, ebyen, gon jou w ap souri, gon jou w ap ri pou tout bon, paske soufrans lan li pa ka rete etènèl. Se fè Senyè a konfyans, bay Bondye glwa nan moman difisil yo. Senyè a renmen ou, pa bliye jan nou toujou di w, abone chanèl lan, pataje videyo nou yo, e nou sur e sètèn w ap jwenn yon pawòl pou avanse lakay Bondye, w ap jwenn yon pawòl. Nou menm nou kapab di si nou la, se gras Senyè. Alò, e chapit nou te pataje avè w jodi an, se Ezayi 12, epi tit lan se Chant de délivrance. Paske nou di w sa ankò, Senyè, ou fè yon bagay, Bondye fache kont ou, ou mande Bondye padon, ou konnen ou koupab, epi Senyè, li padone w, li padone w nèt. Rete lakay Bondye, fè Bondye konfyans, paske se sèl li menm ki p ap janm lage w, ki p ap janm trayi w. Bondye renmen w zanmi m, kite yon ti like, kite kòmantè pou nou, epi nou kite konsèy ou pou nou tou. Rete lakay mèt ou, pa janm bliye nou renmen w anpil, Bondye beni w. Bye.